Men l fè yon eksperyans. So, m te anvi fè yon eksperyans a 3. Hello bebe m yo, sa k ap fèt? Se Sabine. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou cheri m yo. Mèsi a tout moun, avan m kòmanse ban m di nou mèsi. Ok bebe m yo, fò m di nou mèsi. Mèsi a tout moun ki vin abòne avèk chanèl la. Nou te sou TikTok, nou vin bò isi an, nou vin sipòte m. Mwen vrèman apresye sa. Ok bebe m yo, m vrèman apresye sa. M toujou ap di nou sa, m vrèman renmen nou. Jan m toujou ap di nou sou TikTok, mèsi pou sipò nou. Ok timoun, m pa p Bebe ap kriye. Papa l ap pran. So yeah timoun. So jodi a, videyo jodi a se yon prank l ap ye. Nou ka wè tit lan deja, se yon prank m pral fè sou mesye an, ok. M pral dòmi, nou ka wè m gentan sot fè ti vizaj mwen, so m p ap ret kanpe pale twòp timoun. M pral prank li, lè prank lan ap pase n ap wè de ki prank li ye. Bon, se youn nan nou ki te ban m prank lan, prank sa pou m te fè sou li, ok. M te fè yon live, m te poste yon videyo, m te di pou nou voye prank ide ban mwen, ok. So m pral fè youn nan prank nou te voye mwen, m ap mete l la nan ekran an, n ap wè ki prank li, ok. Moun ki te ban m prank lan, mèsi cheri, mèsi cheri, m pral fè ti prank lan pou nou. Ann ale bebe m yo, n ap retounen. Ok. M pa panse l ap gen kontwòl mwen la. Ban m bare l. Ban m bare kamera pou l pa wè. Ay, ok, li pa pran kamera la. Ok, timoun, m pral kòmanse prank la. Jezi, nou priye mwen paske nou priye mwen, timoun. Baby! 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 Oh, kòman w ak nan? Vin m balo w. Non, gen. M balo w, m bezwen. Kisa w bezwen? M bezwen w. Grav wi. Ok. M bezwen, vin chita. Vin chita la m pale avè w, m bezwen. Pale tifi! Oh! M bezwen. Pale, m pa gen tan m chita menm. M bezwen. 2025 m pa gen tan m nan chita m ap pale avè w. Ay, vini, vini. Sa w ap di, an? Vini ti gason. Pale bro. Chita la, m bezwen w. M bezwen fon pale, m bezwen fon pale avè w. Sitou ane a fèk chanje, m bezwen fon pale avè w cheri bebe. Chita byen non. M ap tande w, ou di m chita, m chita. M bezwen comfortable. Ou bezwen comfortable, men chita. M bezwen, pou m comfortable fò chita bò kote m. Ah! Ki bullshit sa? Alex vini, vini bebe. M pa bezwen anyen menn. M bezwen m di w chita, chita la. Pale m ap tande w dò. Mwen ta renmen. Chita la. You teasing me, you naughty naughty. A poze, a m M bezwen fè yon bon pale avè w. 2025 la m pa dakò moun ap manyen m nenpòt ki jan. Oh! Sa w gen? Pale. Ou konnen ane a chanje, m bezwen. Petèt sa m di la m te di m ap tann kou le premye rive pou m fè yon pale avè w. You know? Ok? Pale non. Oh, ou pale ak souplès avè m, baby. Ou pale twò di. Bon, m di w. Bro. Anyen ou pa gen pou di, bro. Oh, serye, m bezwen pale avè w. Pale, bro, pale. Ok, sa m te panse. Gade, ban m di w yon ti bagay. Wè 2025 m pa nan pran tan a moun. Rete! Se swa w pale ou pa pale. Oh, pa, oh, oh, ki koze sa? Pa fè m bagay konsa, yon ane fèk chanje ou gentan ap vin pase m lòd de bagay ane. M ap pale avè w, kite m, e mwen k rele w pou si w te bezwen di bagay. Pale, tonnè! Ok, ok, rete tann mwen. Si w te bezwen di tout bagay sa, ou te ka di baby m bezwen pale avè w epi nou pale. Se pa kouman m bezwen fè ti pale m nan w ap vin pase m lòd o 2025 dis dat. Ki mele m 2025 dis dat? Men kalandè w la la ekri l ladan l. Ok. Baby vire gade m bezwen pale avè w. Sa 2024 la retire sa. M bezwen pale avè w. Pale. Ok vire pou m pale avè w. Men m vire. Ok. Ok sa m t ap panse konnen e a m konnen nou poko gen pwojè pou nou fè yon lòt timoun kounye a right? Konnen nou poko gen pwojè sa. So m anvi fè yon eksperyans. So. M te anvi fè yon eksperyans a 3. A pa vre. Bay blag, a pa vre. Ou fè eksperyans a 3. Mwen fè eksperyans a 3, mwen jan l ye. On threesome. Oh my God! Yeah. De fi, yon gason? John redouble l ankò. De fi, yon gason? Non, de gason, yon fi. Ki bullshit de gason? Kòman sa? Ooh, depi w wè vant ou plen, w pa mal pou konnen. Woy, m serye wi. Kòman de fout gason yon fi? Ou konn wè Dji ap fè bagay de gason, m pa janm wè threesome fèt a de gason. Oh, oh, sa w ap di la? M pa, e sa m di w, m pa janm wè l fèt a de gason. Anben mwen menm nan m vle fè eksperyans sa. Ebyen al chache lòt de gason pou fè l. Mwen m pap nan bagay konsa non, bagay gad twò bouda m deyò, gason ap bat twò bouda m. Kòman sa? Talè a misye. Baby, ann pale, baby, m wè la m serye. M serye la. M trè serye. M bezwen fè yon eksperyans. M pa konn sa w ap fè, jere sa, pou m fè eksperyans la. Ok, ban m di w yon ti bagay trè klè. W ap tande m? Ou poze m yon kesyon m ap pale kounya w ap di m chi. M pa poze w kesyon non. M ap eksplike w yon bagay. Ok? Eksplike m ap eksplike w yon bagay. Epi pou ban m pwen de vue pa w. Ok. Enben, ou fin esplike m, ban m pale kounya. Ok, pale. Ou fin pale? Ya, m fin pale. Lè m ap pale, pa dekoupe m menm. Ok. 1. Ou pa m di eskiz menm. Di m eskiz. Ale. So sorry for you. 1. Ane a yon lòt ane li ye, 2025. 2, yon moun ou bezwen fè eksperyans, n ap desann anba a la nan kot lan m ba w papye divòs w al fè eksperyans. Tout sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. 3, menm si m ta asepte fè yon eksperyans, n ap fè yon eksperyans 2 fi, 2 fi yon yon blòdè ki se mwen. 4, pa janm sou yon kote m wè sou latè beni m wè 2 gason yon fi. M pa janm wè bagay konsa. M pa konn ki vye bagay pòno w ap gade, mwen menm m pa gad vye santi sa yo mwen. Men kote la mairie? Pale, ok, ou fin pale? M te di w m fini. Ok, pale, kontinye. Ok, bon, pale. Ban m fè yon ti koup la. Ki diferans ki genyen? Non, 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 ki diferans ki genyen? Ou mal lage l. Talè, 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 talè. Mo sa w sot di a, anlve l. Kòm w ap ban m fè yon ti koupe m nan. W ap dekoupe pawòl mwen. E sa Ok, m ap fè ti, m ap fè ti, ok, m ap fè ti koupe pawòl ou. Koupe m. Ban m dezòd. Ok, ban m fè ti. Alex. Non, pale, pale, pale. Ey, bon, talè, ou konn ki pwoblèm m gen avè w lè m ap pale m panse avè w toujou ap ri. M serye avè w men ou genlè panse se blag m ap bay. M serye. 2025 lan pa kite moun strese m. Pale non. Tande, tande, tande. Ki diferans ki genyen de 2 fi, ou menm ki bezwen eksperyans 2 fi avèk mwen ki bezwen eksperyans 2 gason? M gen dwa bezwen, ou pa konn poukisa m di sa. Ou m esplike w yon bagay konsa, w ap di baby sa k fè w bezwen sa. Ok? W ap di sa k fè w bezwen epi ok m ap ba w yon fak. Men sa k fè m bezwen l. Sa k fè w bezwen sa? Sa k fè m bezwen l? Ok, ou konn sa k fè m bezwen l? Pafwa lè m bezwen yon ti bagay ou ale ban mwen, ou ret la nan yon game. Ok? Ou ret la nan yon game, imajine ou ret la nan yon game la, mwen annik lòt lan, m konnen lòt lan la, m di lòt lan vin jere m. Ou banm pran w la. Men sa n ap fè. Ah ah, ban m di w. Ou pa gen pou di m men sa n ap fè non. Mwen mete yon fak devan w se swa w asepte w di baby ok n ap fè l oubyen baby nou p ap ka fè l. Baby ok n ap fè l. Anvan nou fè l, n ap pase desann anba la nan court house lan. M fè w siyen grenn papye an aprè w ap fè wout pa w, m pran pitit mwen epi w jete w. Ey! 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 Senp kòm Kòman sa? Ok. Poukisa w sot di konsa si n ap fè yon bagay konsa e 2 fi? Sa vle di mwen menm non, si w bezwen fè sa, mwen menm m gen dwa di ann al nan kot lan la pou n fè papye divòs nou wi. So ou wè li ok pou ou, mwen li pa ok pou mwen? Non, ou menm ou te fè peche pa w deja, e ou ki te manje a po a, e ou ki te manje pòm nan, e ou ki te fòse Adan manje pòm nan. Sa vle di e mwen k ap fòse w la? Yes. Kòman mwen k fòse w la? A kisa m fòse w? E pa fòse, m di w ou fè peche w la deja kounya mwen m ka fè peche m pran defi yon gason. Ki se mwen, ki Dipset. Bro, èske w fini? Non m serye Alex, ou pako di m non sa n ap fè a. M di w sa n ap fè deja, nou pral nan kot la m fout ou divòs nan mouda w epi n bagay menn. Anyway, life is great, pussy still good. Kòman w ban m divòs lan? Se bagay ki bèl wi. Lè w marye w alèz a mari w, ou di mari w men sa w vle mari an asepte a sa oubyen se sa mari an di l pase. Men ou ka toujou fè, ou ka toujou fè afè w wi, men m pa oblije la. Kòman sa? Pase pran 2 frè w. Se ou m bezwen ki la, m bezwen w la epi yon lòt moun. Sa vle di pou m toutouni pou moun nan m ap balanse epi yon lòt frè menm nan toutouni tou. M wè se ou yo watch out bro. M pa fè lòd sa mwen menm. Ebyen mwen m bezwen sa bebe. Ou bezwen sa m di w sa deja. Se swa n pran papye a ou n fè fò w siyen kot nan kot lan oubyen ou pran ou pran bagay ou menm. Ou fini? Non m poko fini. Paske ou poko ban m yon bon repons. Bro, ou anmède m twòp man. Twòp fè kaka. Baby, m ap pale avè w. Ok, m fin pale blood! Kòman w fin pale blood lan? M ap pale avè w. Kisa w ap di? Ou poko ban m repons. Mwen reponn ou deja. Epi vini, vin chita. M pap chita ankò, m chita twòp menn, do m fè m mal. Vin chita, m chita twòp, do m fè m mal. Yo w ap strese m bro. Kòman, a kisa m ap strese w lan? Ou strese m, ban m ban m yon space. Give me my space, ban m yon space. Oh, ou mande m kite? Yes, ban m yon space. I need a break. Ou mande, oh, Ou mande m break? Yes, m bezwen yon break. Sak fè w bezwen yon break avè m? 2025 lan yo m pa vle strese lavi m. Gade wè se ti relax mwen la, ti game mwen m konnen, ti travay mwen epi m relax mwen. E mwen menm? E ou menm, what's up? Sa vle di m pa enpòtan? Fè manje. Non, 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 pa vin, pa vin bay bagay sa, bagay sa. Ou te la w ap pede di l sou TikTok, m wè chak lè w rive nan kay la w ap pede bagay sa. Ou fin lage nèt bagay sa. Bon, ok, m konnen djòb mwen deja. Ok, ou konn djòb ou, se, ou konn djòb ou be quiet. No, Ou konn djòb ou be quiet dog. Wait, wait, m konn djòb mwen men e menm jan tou m gentan vin di baby m bezwen fè yon tèl bagay. Fò w di ok baby men n ap fè l. Bon m fè djòb mwen epi w pa vle, epi w pa, oh, pa fè m bagay konsa. M fè djòb mwen tou wi. M konnen w fè djòb ou, m pa di w pa fè djòb ou. Ok. Ok but ou poko ban m yon repons de sa m di w lan. No blood! Tonnerre. Why no? Ok baby ann fè, ann fè l bòt de fi. On fucked up shit wap fè. Ou wè jan wap souri? Oh, kòman m pa souri an? Ou wè jan wap souri? On bèl pwopozisyon. On bèl pwopozisyon? 2020, ban m di w ti bagay. Non, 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 talè, talè, talè. Ban m di w ti bagay. On pwopozisyon, ou kontan? Ou kontan lè m di defi? Ban m di w ti bagay. An 2025 sa, si yon pwopozisyon pa ale nan lèl mwen m pap pran l. Oh so, defi an al nan lèl ou? De gason menm nan l pa al nan lèl ou? An 2025 sa, defi, pwopozisyon depi l al nan lèl mwen m ap pran l. E ou pale twòp gade. Ou wè m pran w la. Toujou ap fè tenten menn. Map fout kraze l. Fout kraze santi. Wè sak fè vòlè a lap di chita, chita, chita. Wè la baby, m byen pran w. Sa sa ye, sa sa sipoze ye la. Ah m pa nan gou ankò. Bèl ti prank ou fè la. Sa yon prank sa ye? Waw yon prank. Prank pa m nan prank pa w la sa k te pi lou. Ah sa pi lou. Wi bullshit mande moun. Sa pi lou. Èske sa èske pa m nan pa pi lou? Èske pa m nan pa pi lou? Bon jan vye prank santi sa. Yon bèl prank konsa. Tenten sa pa bon. Al aprann fè prank. Ah m boule w Alex. M boule ah. So baby m yo, mèsi paske nou te gad ti tèt videyo sa nou pa bliye. Gade l dèyè. Bon sa w gen la? Nou pa bliye abòne si w poko fè sa cheri, like, pataje videyo a si w renmen l ok. Epi Gade figi ti gason. Gade l. Pase pa banm kout zòrye a non. Pa banm kout zòrye a. Ah! Ok baby m yo m ale peace out.